Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Isit o Chili, genyen de desizyon k ap pran via kowonaviris k ap fè raj nan tout mond lan. Gouvèneman Chili a fè soti yon dekrè oubyen soti yon nòt pou fè konnen ke chak moun ki genyen yon kanè, sa nou rele an kreyòl la kat idantifikasyon nasyonal. Donk, pa egzanp, ou te gen yon kanè nan men w ki ekspire, ebyen yo ba w yon ane sou kanè sa. Nou pral eksplike w kòman pwosesis la ye, kòman tout bagay ye. Paske gen moun, daprè sa nou fè yo fè konnen, gen moun k ap fè, ki mal entèprete jan bagay la ye dirèkteman. Men mwen menm mwen te ale al fè yon tramite nan Registro Civil, kounye a yo te eksplike m kòman bagay la ye, epi vin jwenn yon lòt sit sou entènèt la ankò, mwen ki vin di menm bagay la, mwen di banm pataje l ansanm avèk ou menm pou konnen kòman bagay la ye, jan yo di l la, se jan li ye a, pa entèprete l mal. E nan Registro Civil, pou evite twòp moun gonfle nan Registro Civil yo, ebyen gouvèneman te pran yon desizyon konsa. Li di ke chak moun ki gen yon kanè nan men w ki ekspire, ebyen li ba w yon ane sou li. Men ki genyen de fason ofisyezman, men ki pa ko ofisyèl. Gen moun ki gen ka k ap mande èske moun ki gen kanè ki ekspire depi an 2019 yo, kòman sa ap ye? Men ki kòman yo di m. Mwen menm, sa m ap di w la, se jan yo di m nan Registro Civil la, se konsa mwen menm m pral vin di w dirèkteman jan bagay la ye. Yo fè kon yo di m ke yon moun ki gen kanè ki ekspire, pa egzanp, an 2019 la, 26 mas 2019 la, pa egzanp, yo jiska mennan yo poko di kisa, èske moun sa yo ap rantre nan menm kategori moun ki gen kanè ki ekspire an 2020 yo. Pa egzanp, si w gen yon kanè, ou te gen yon kanè ki te fèt 26 mas 2019, sa vle di 26 mas 2020 an, li deja ekspire. Paske isi Chili, jan yo bay kanè a, se dat pou dat. Dat pou dat, jou pou jou. Yo te ba w li 26 mas 2020, 2019, l ap ekspire 26 mas 2020. Ebyen, yo di ke si w gen yon kanè nan men w ki ekspire, oubyen ou te fè 2010, 20 mas 2019, pa egzanp, ebyen, lè w rive 20 mas 2020 an la, kanè sa ekspire. Men pou evite twòp moun gonfle, oubyen twòp moun ale nan Registro Civil yo, ebyen, yo di ke moun yo kapab, e y ap bay yon ane sou kanè sa. Sètadi ke kanè w la la ap ekspire oubyen l ap valid jiska 20 mas oubyen nan lè ou te fè l la, 20 mas oubyen 20 avril 2021. Pa egzanp, si w gen yon kanè ki ekspire nan mwa avril, nan avril 2020 an la, y ap ba w yon ane sou li, y ap valid jiska ane 2021. Pa egzanp, ou gen yon kanè ou te k ap ekspire an mwa de me a la, ebyen kanè sa l ap valid jiska me 2021. Men jiska mennan, yo poko janm di moun ki gen kanè ki ekspire an mwa de ane 2019 yo, èske moun sa yo ap genyen posiblite pou yo kapab genyen menm chans lan tou, èske kanè sa yo ap rantre nan kategori moun sa yo tou. Jiska mennan, yo poko janm di anyen. Gen moun ki fè konnen ke se ni kanè 2019, ni kanè 2020 yo, se de kanè sa yo ki ladann. Jiska mennan, yo poko janm di anyen de moun 2019 yo. Sa vle di, sa ki ofisyezman, se moun ki gen kanè ki ekspire 2020 an la. Donk, poukisa yo te pran desizyon sa yo? Sitou pou anpil imigran ki gen isit Chili, e moun ki soti o Venezuela, an Ayiti, paske nou pa san savwa ke isit o Brezil gen anpil, anpil imigran. Donk, pou evite, paske yo te mande yon kesyon de certificat de bonne vie et mœurs, gen anpil moun jiska mennan ki poko genyen l. E gen moun ki genyen l tou, li ekspire nan men yo paske yo pa ka ale, yo pa ka rantre nan rejis sivil yo pou yo te depoze pou definitif. Ebyen, sa fè ke pou evite tout sa yo, sa yo fè, yo te di y ap bay moun sa yo yon ane sou pou yo fè tramite, pou yo kapab rantre nan pwosesis la, pou yo kapab regilarize nòmalman. Donk, m ap repran pou nou kòman sa ye. Moun ki gen kanè 2010, ki fini depi an 2019 yo, jiska mennan, yo poko janm di èske moun sa yo ap rantre nan menm pwosesis la tou. Èske moun sa yo, kanè moun sa yo ap valid jiska lòt ane osi. Men sèlman sa yo di, moun ki gen kanè ki ekspire an 2020 an la, kanè sa yo, yo ba yo yon ane sou yo. Donk, mwen kwè ke ou byen sezi sa mwen di a trè byen. Pa egzanp, ou gen yon kanè ki nan men w ki ou te fè 26 mas 2019, de 26 mas 2019 a 26 mas 2020, kanè sa li ekspire an mas la la, ebyen l ap valid mas 2021. Men moun ki gen kanè 2019 yo, jiska mennan, ou poko konnen èske y ap ba yo chans lan tou. Mèsi, e mwen pral kite link lan anba videyo a pou kapab jwenn plis enfòmasyon kote gouvèneman t ap pale de sa. Ou menm ki tande espanyòl, w ap ka tande anba videyo a, m ap kite link lan anba. Mèsi, Bondye beni w.